Kisa ki pase antre Iran ansanm avèk Israël? Se sèten anpil moun ap poze kesyon sa yo, kisa k fè ke 2 peyi sa yo yo nan goumen? Ebyen gon konfli ki eklate antre 2 peyi sa yo depi vandredi swa, kote Israël li deside atake Iran pou yon rezon ke nou menm nou pral eseye wè epi gade nan videyo sa. Ebyen kisa ki pase antre Israël ansanm avèk Iran? Pa lontan nou konnen Israël li t ap bonbade yon vil ki rele Gaza. E nou konnen depi nou tou piti Israël ansanm avèk Palestin se lèt ak sitwon yo tèlman 2 peyi sa yo yo nan yon gè ki total. Kote se maten midi e swa y ap goumen, Israël ap bonbade Palestin. Jodi a depi 2023 nou konnen jan Israël t ap bonbade Gaza e se yon vil ki pratikman detwi kote se chak jou gen timoun, jèn, granmoun ki ap mouri. Se chak jou kote se pa milye y ap konte kadav. Tèlman gen moun k ap mouri nan mond lan akoz ke lagè ki pa sispann. Jodi a, nou twouve nou nan yon lòt nouvèl gè antre Iran ansanm avèk Israël. Ebyen, vandredi swa, Israël li deside atake Iran. Poukisa Israël deside atake Iran? Nou konnen gen yon pakèt peyi ki met tèt yo ansanm, yo fòme yon inyon. Donk se yon òganizasyon entènasyonal kote gen yon pakèt bann gran peyi ki ladan l. Notaman gen Lèzetazini, gen Lafrans, gen Lapolòy, gen Israël. Donk gen yon pakèt peyi ki met tèt yo ansanm pou yo fè yon alye. Ebyen nou konnen Israël se alye Lèzetazini, se alye Lafrans. E nou konnen peyi sa yo se 2 gran peyi yo ye e yo konnen kisa ki gen an se ki a trè avèk lagè e kisa ki gen lòske gen yon konfli ki gen antre 2 peyi. E dèfwa tou, yo pa enplike dirèkteman nan yon gè, men tou yo voye oubyen yo bay materyèl. E nou kapab swiv sa, sa k ap pase ant Larisi ansanm avèk Ikrèn, kote 2 peyi sa yo veritableman nan yon gè ki san fen depi 2020. Ebyen, kisa ki pase? Nou konnen Israël se yon peyi kote nasyon sa menm fòs yo, yo bati l sou zam. Donk yo envesti anpil nan sa ki a trè avèk fabrikasyon zam. Ebyen nou konnen Israël tou li gen zam nikleyè e Lafrans se yon gwo sipò li ye pou Israël. Ebyen kisa ki pase? Israël ansanm avèk Lèzetazini, Lafrans yo pa dakò pou Iran posede am nikleyè. Israël li leve yon bon jou ki se jou vandredi a li deside atake Iran avèk seri de bonb ansanm avèk seri de misil pou l kapab elimine tout pwojè Iran t ap konstwi yo. Ebyen gen plizyè jeneral iranyen ki mouri ansanm avèk lòt militè, sitou nou konnen se baz militè Israël te deside atake. Ebyen gen plizyè sòlda ansanm avèk jeneral epi syantifik ki te la pou kapab konstwi oubyen fabrike am nikleyè, ebyen yo tout pèdi lavi yo avèk misil Israël te deside atake oubyen lage sou peyi Iran. Ebyen, pa la swit, gouvènman iranyen an deside pou yo bay yon repons ki a la wotè avèk ak Israël bay la, paske yo estime se yon mank de respè, se yon mank de dega, paske yo pa fè Israël anyen, y ap viv lakay yo trè pezib, epi yon bon maten, yo deside bonbade yo. Ebyen, menm pèp lan tou, yo wè sa se yon gwo bagay li ye, fòk yo riposte ansanm avèk Israël. Ebyen, nan samdi swa, yo deside bonbade Israël. Se pa de bonb Iran li pa lage nan peyi Israël. Sa n ap gade yo la, te ka pi terib pa rapò avèk kantite misil balistik peyi Iran li lage sou Israël. Men nou konnen Israël se yon gran peyi li ye, kote li gen yon bagay ki rele dôme de fer, kote yo gen kapasite pou kapab entèsepte misil ki ap tonbe nan peyi a. Ebyen, se sa k rive kote ke yo gen anpil misil yo entèsepte depi lè ke Iran deside lanse misil yo anlè. Ebyen, avèk dôme de fer yo gen yon kapasite teknolojik ki vrèman ekstwòdinè, kote avèk yon òdinatè, moun nan mèt byen lwen, li kapab kontwole misil lan, epi li menm li kapte l. Lè m di kapte l la, sètadi li eksploze l depi anlè a. Depi li eksploze l depi anlè a, donk pa gen dega k ap fèt. Men, sa pa anpeche gen misil ki tonbe. M kwè ke gen anviwon an 2 ou 3 misil ki tonbe. Misil sa yo fè kont dega. Ta pral vin koz gen 3 moun ki arive pèdi lavi yo e gen plizyè lòt moun ki blese, san konte batiman ansanm avèk vwati ki kraze. Ebyen, kisa k pase? Nou panse ke se yon konfli ki ta pral stop pa rapò avèk ripòs peyi Iran li te bay Israël pa rapò avèk premye misil li te deside lanse a. Se te tou le kontrè, Israël li menm li di bon bò kote pa yo fòk yo reponn, fòk yo bay yon repons ki di e ki pi fwa douloure avèk sa yo te bay Iran deja, paske Iran deside bonbade yo. E sitou se popilasyon sivil la Iran deside li bonbade yo. Ebyen, Israël li bay yon repons. Pa la swit, gen plizyè kote ki frape an Iran. Notaman gen ayewopò yo, gen seri de sit militè tou ki frape. Èske Iran te deside kanpe la? Non. Ebyen, depi samdi swa a dimanch, se misil k ap tonbe tou lè de kote yo. Nan peyi Iran gentan gen plis pase 224 moun ki mouri epi gen dè milye de moun ki deja blese. Bò kote Israël, èske gen mò, èske gen moun ki blese? Wi, sètènman, gen moun ki mouri, gen moun ki blese. Nan yon lis ofisyèl peyi Israël li bay, sitou gouvènman an, li di ke depi lè konfli a gen 24 moun ki arive pèdi lavi yo akoz de konfli ki gen ant 2 peyi sa yo, akoz de bonm ki ap tonbe. Aprè sa, yo fè konnen gen dè milye de moun ki blese anba dekonb, paske nou konnen depi yon misil tonbe, kote l tonbe a, se gwo dega l fè, se kraze l kraze. Kay la te mèt fè jan pou l fèt lan, l ap kraze. Donk, yo tèlman wè bagay lan vin serye, gouvènman Israël la mande pou moun ki abite nan kay yo, mete kò yo an sekirite, paske nou konnen peyi sa yo, lè yo fon kay, yo konnen se yo renmen goumen, se vire tounen ou tande misil ap tonbe, gen dwòn k ap tonbe, ebyen yo mande moun yo rete sou sòl yo yon fason aske si gon misil ki tonbe pou yo pa viktim. Ebyen, se konsa bagay lan ye la, depi vandredi jiska moman n ap pale nou la, se gwo bonm ki ap tonbe antre Iran e Israël. Men, gon lòt bagay ki enteresan pou nou fè w konnen. Souvan, peyi Mwayen Oryan yo, depi w wè yo pataje fwontyè, nou wè souvan yo nan gwo konfli jeyopolitik. Donk, Iran ansanm avèk Israël, èske yo pre? Non, yo pa pre. Men poutan yo sou menm teritwa. Kisa k pase? Gen 2 peyi ki omilye antre Iran ansanm avèk Israël, ki se peyi Irak. E nou konnen Iran, Irak, se peyi lontan ki te konn ap vrèman ap goumen, men pandan yon bon bout tan la, peyi sa yo, yo jwenn yon pè. Ebyen, gen yon lòt peyi ankò ki rele Jòdani. Sètadi, gen Irak, gen Jòdani ki omilye, sètadi, se kòmsi peyi sa yo, yo separe Iran ansanm avèk Israël. Gen moun ki kapab poze tèt yo kesyon, kòman fè ke Israël lanse yon misil epi l pa frape nan 2 peyi sa yo? Ebyen, avèk teknoloji a ki tèlman avanse, yo kapab lokalize moun nan kèlkeswa kote li ye an, e kèlkeswa yo di y ap lage misil la, misil la ap tonbe egzakteman kote yo vle l la. Ebyen, se sa ki pase a la, kote ni Irak, ni Jòdani, yo pa viktim de misil ki ap lanse ni bò kote Iran, ni bò kote Israël. Se pa le fè ke 2 peyi sa yo menm, yo konnen yon bagay kisa pou yo fè e ki kote pou yo lage misil la. Ebyen, se sa k pase ke ou wè ke 2 peyi sa yo menm yo pa viktim nan konfli ki gen la. Men èske yo pa ka viktim? Bon, nou pa di yo pa ka pa viktim paske dèfwa dwòn de fè la, li konn entèsepte misil la oubyen li devye l epi l al tonbe yon lòt kote. Sitou nou konnen si peyi sa yo gen lòt peyi ki pataje menm fwontyè ansanm avèk li. Pou n pran egzanp ki pli senp, si pa egzanp yo deside lanse yon misil sou Lèzetazini, e nou konnen Lèzetazini li tou pre Ayiti. Donk, si yo devye misil sa, li kapab tonbe Ayiti pa lefè ke li pre ansanm avèk Lèzetazini. Oubyen tou, si l ta deside lanse yon misil sou Repiblik Dominikèn, pa lefè ke nou pataje menm fwontyè, si li devye misil la, li kapab tonbe Ayiti. Se pa sa m di a ki pral fèt non, men se yon egzanp pou montre nou kòman bagay yo ye nan moman. Donk, si toutfwa ke Irak ta touche pa yon misil Israël li lanse, m panse ke bagay lan kapab vin pran yon lòt anplè. Se pou peyi Israël. E nou konnen Israël chaje gwo alye ansanm avèk li. Sitou Lafrans, nou konnen Emmanuel Macron se tankou son maryonèt, kèlkeswa sa yo di l fè a, l ap fè l. Ebyen li di li solid ansanm avèk Israël. E bò kote Lèzetazini tou, Donald Trump li di li kanpe ansanm avèk Israël. E nou konnen deklarasyon Trump te fè, li te di ke yo p ap dakò sou okenn ka pou Iran ta gen am nikleyè, paske si Iran li gen zam nikleyè, sa kapab yon gwo menas li ye pou tout gwo peyi yo. Èske Iran li gen gwo alye oubyen li chaje alye? Wi. Li gen Larisi, li gen Lachin ki se 2 gwo tonton peyi, vrèman se alye Iran yo ye. Si toutfwa ke bagay lan ta vin egzajere, yon bagay ki vin hors de contrôle, ebyen nou pa konnen kòman sa prale. Èske l ap vin tounen yon gè mondyal? Se kesyon n ap poze, men n ap tann, n ap swiv kòman sitiyasyon ap dewoule. E nenpòt sa k gen an, mwen menm James, m ap mete nou okouran pou n kapab enfòme w, pote tout enfòmasyon pou ou an sa ki rantre ansanm avèk konfli ki gen antre Iran ansanm avèk Israël. N ap kwaze nan lòt videyo. Tchaw!